a 0, 7 a 0, l ap mache, kòman misye rele ankò? M p ap lonmen non l. E, on bèl lonmen non misye, kòman l rele? Li konn rele tèt li avoka pèp. E. A ben, yo konnen wè de kiyès w ap pale. Non, André Michel. Bon, lè w gade pa egzanp des créatures de ce genre, ou konprann, men, wi, men mèt la, c'est affreux quand un pays arrive à produire des énergumènes de ce genre. C'est affreux. Et puis voilà que, men menm lè l'énergumène nan, sa pa vle di ke dans une discussion large, li pa gen plas li non, li gen dwa gen plas li. Men ekoute, lè w pran yon pèp, ou pran yon peyi, ou pran des jeunes k ap monte, et cetera, grandi, epi pou n ap fè l pase des tenten konsa, pase l nan rizib konsa, li pa bon. E m kwè ke jodi a fòk gen moun ki pou denonse tip de bagay sa yo. Il ne faut pas que les gens, gade ou menm la, yon jounalis chevwone tankou w, di w pa plonmen non misye, poukisa? E malerezman, laprès la, se tip de moun sa yo, y ap charye tout lajounen vin fè pale, entoksike pèp la. Ou konprann? Sa vle di ke yon radyo santi l alamòd, fòk li pou charye moun sa yo vin pale. Epi kisa moun nan gen pou l di? Li pa gen diskou, li pa gen anyen. Sinon ke yon diskou de la haine, haïssable, ambition. Se diskou sa yo genyen. Or, aujourd'hui, ce que nous avons besoin, nous avons besoin yon lòt fòm dangajman pou peyi sa. Avec des hommes et des femmes, des jeunes ki deside rantre nan yon lojik pou nou vin yon bagay, pou nou konstwi yon bagay nan peyi sa. Paske peyi a jodi a se malandren sèlman k ap jere l. Imajine w pa egzanp, ou pran yon ekip nèg kanpe, yo di w Petro Caribe, e pwosè. Kote Petro Caribe? Yo leve maten yo di w jistis pou Dorval. Kote jistis pou Dorval? Yo leve maten yo di w jistis pou Jean Dominique. Sa fè 20 konbyen ane? Etsetera. Men tip de moun ke w ap devlope nan yon peyi, des gens sans personnalité, des énergumènes venant de tout part, ou konprann, des assassins, des criminels, des gens qui sont prêts à tuer. Se sa ou genyen nan peyi a la. Or, jodi a, ce que nous avons besoin dans ce pays, c'est des hommes et des femmes ki gen wonte, ki gen la honte de sa k ap pase la. Est-ce qu'on peut continuer à vivre? Jodi a la, ou pral wè ki pote.